Gade, kòmsi w di, kòmsi w di, m te rele w mwen te di, avèk mwen pa t di, pa vre Gayou? M te di w, pa vre? M te di w. Ti bouch ou genlè file l pa pou granmèsi. An m ba nou. Hello timoun kòman nou ye? Jodi a la mwen pral prank Nayli pou nou, li nan chanm mwen an, mwen mwen nan chanm li an. Map depoze kamera la m pral rele l, nou pral wè kòman sa pral pase timoun. Talè banm yon ti tan, m pral chèche l. M met kamera a la. Ale lwen non. Li ka wè l. Ou konn yon bagay ou fè m pa renmen? Apa banm di w, yè lè n te sòti a, sa w te bezwen al esplike Gayou tout sa k te pase nan wout la? Chichi pa respè w tande. Kibò, kibò n t ale? Pa t lè, kibò n t ale? Lè n t ale anba, lè n t achte ji, lè n t ap tounen an? Gad Nayli avè m mesye. Chichi pa respè w tande. An e pou sa depi talè a w ap ban m dan? Ok mwen tou malad malad mwen deja. Mal mwen pa renmen. Wap pran pòz wap di ou se zanmi m gade m annik fè yon ti sòti ansanm avè w mwen m sezi gade talè e pa yè non talè a gade ou rele m di m pawòl la. Ou wè lè m sezi lè m sezi e ri m ri wi. M pral rele Gabo. Sa Gabo di m? Hein? Mwen tal rele l. Sa Gabo di m di? Mwen ou tap pale avèl wap rele m sa Gabo di m di. Yè nou sòti. Nou sòti yè, n al nan pò a. Lè m kot, lè m al kot Zoukab la, nou pase moute de kisa n t ap pale. An e pou sa talè ou ban m dan? Ou pa serye non Chichi. M pa. Bon men Gayou di m di w pou di pawòl la kounye a w ap di m konsa m ap ba w dan. Kòmsi Gayou toutouni. Gayou e toutouni Gayou toutouni. Gayou! M pral rele. Gayou! Vin pale w! M pral rele Gayou. Rele Gayou. Men moun nan ap fè m fè twòp bri. M pa renmen sa non Chichi. M pa janm. Gayou. Yè lè m te vini lè m te sot pataje chichi a kisa m te di w? Ou pa menm di kisa Gayou te di w. Ou te gentan al esplike Gayou kounye a w ap di m konsa. Nayli vin rele mwen l ap di m yon pakèt bagay. Kisa m te di w Gayou? On pakèt bagay wap eksplike m de Chichi men sa Chichi tap di w, bagay sa. An wi Paul, m pa ka sonje Gayou e granmoun ou ye wi. M pa te. Ah e vre wi bagay serye mwen m te di Chichi sa mwen menm m te di Chichi sa. M pa pran pòz rele besti rele besti an pito e konsa. Ou wè Chichi m pa ou wè m bagay serye m pa renmen lè m pa fè on bagay on moun ap di m. Yè m annik sot ansanm avè w e pa anyen m ta regle e kisa e pa anba m te desann m t al achte yon konprime. Ou wè si m te di w konsa serye m pa t sòti a. Gayou kisa m te di w? Bon mwen mwen di Chichi m di Chichi konsa. Gayou genlè ti bouch ou pa ret atè non. Lè moun pa di w yon bagay ou pa dwe di moun di non serye. Ou wè bagay serye m pa renmen lè m pa di yon bagay moun ap di m di non m pa renmen sa vre non timoun. M pa renmen lè m pa di yon bagay yon moun ap di m di non e bagay m plis rayi lè m pa di yon bagay. M sòti avèk Chichi m pa kisa de kisa m t ap pale nan wout la avèk Chichi. Anben bon m di w si Gayou si w pa t di sa vre Gayou t ap janm di w di sa? Gayou fè pawòl ou pou kont ou pi gwo fè m bagay konsa. Mwen kouche, mwen annik deplase. Bon kilè gen nou pawòl sa la menm Gayou? Kilè? Wè Chichi, mwen deplase banm di w, ou tèlman, banm di w, ou tèlman pa konn, banm di w, ou tèlman, banm di w non, ou tèlman pa konn fè zanmi tou. Maten an m leve, m leve byen ta vè 9 è. M annik leve e ou di m al benyen, lè m di m p ap benyen ou di m al benyen poutèt fyèv la. Nou desann anba. M rive anba m fin manje pate a kisa m fè? M pran yon krèm mayi, M ap pale nan telefòn avèk yon ti kwidi, m vin moute la, m vin kouche. M leve byen ta. Anben, ti kwidi, ti kwidi, a pa tout pawòl sa w ap pale. Ki bò, ki bò? Ou wè Gao, m pa renmen sa non. Tonnè boule m pa renmen sa. M pa renmen lè m pa di yon bagay yon moun ap di m di l. M pa renmen sa non. Serye m pa renmen sa. Lè Sa vle di m Gao pa fè manti sou mwen. Menm fil telefòn nan la. Ou pa konn wè lè moun nan ap bay manti ok. E sa fè talè a m te al kote w nan douch la lè m ap rele besti o pa besti pa besti pa besti. Mwen pa nan moun ki trèt m pa nan moun ki trèt. Ok pa gen pwoblèm. Gao kòm si w di kòm si w di m te rele w mwen te di avèk mwen pa t di pa vre Gayou? M te di w pa vre? M te di w. Ti bouch ou genlè file l pa pou granmèsi. An m pa di w yon bagay ou di m di. E pa souke tèt ou non, e pa souke tèt ou non, e pa souke tèt ou, nou byen fèt. E mwen m fè sa, m te nan bagay besti, besti avan. Lè fini tou ou menm w ap pran pòz ou kisa sa tou. Depi maten m kouche la, lè m leve ki bò m ale? M pa renmen sa, serye. Ou wè m pa renmen lè m pa fè yon bagay yon moun ap di m fè l. M pa renmen sa vre non. Ou wè depi talè a tèt m ap fè m mal, serye m pa renmen lè m pa fè yon bagay yon moun ap di m fè l. Poukisa w vin fè tout moun ale sou tifi a? Poukisa w te di m prank Nayli a? M pa renmen sa. Mwen se Nayli wi. Vin di Team Chichi. Nayli vin la, m panse w wè kamera wi. Mwen menm mwen telefòn nan m mete nan chaj. M panse w wè kamera wi. Ok, w ap di konsa, ok. Gen de moun ou pa di non pawòl. Depi l devan moun nan l di wi, l di li fini nèt wi. M pa renmen sa timoun. Jan de prank sa. Ah, Gayou te kisa sa la? Ah, e sa w te ye la Gayou? M planifye a Gayou. M pap ka pran Rosie non. Nou wè sa, nou wè sa Chichi avèk Gayou fè, m tou malad, m pa an sante. Wè yo vin anndan chanm mwen ankò. Yo vin prank mwen timoun. Timoun m tèlman pa anfòm. M prèske kriye. Pou Nayli pa wè. M prèske kriye vre wi. M pa renmen lè m pa di. Nayli gentan pral kriye wi. Eh, non se pa Nayli depi nan douch la wè m ap bèl. Eh, Chichi, men kote m konnen vre. Men kote m konnen vre. Ou depi lè m ale, oh, m pa nan besti avan. Guys, nou wè. M ap pote prank pa m pou nou timoun. Bye bye. Bye bye.